M pa bezwen konn sa w ap di non, sa pa enpòtan mwen, men pitit ou cheri. Dèyè m pote l, m te kòmanse ba l tete, men li pran l. Pran l, m pa bezwen l ankò, men pran l. M pa bezwen l mwen menm. Ok. Ok? Mal li pa pou mwen, anyen pa pou mwen. Ou tande sa m di w la? Sou kòl ou ale. Byen ok. Ou mèt tou bliye timoun sa tande. Pale, pale. Ou konnen ke dat nou ansanm, nou poko janm ka fè yon timoun, e m reyalize ke pwoblèm nan se nan ou li ye. Manman Milèt la se ou li ye paske se ou ki pa ka fè timoun. Non, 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 m pa dakò. Kòman ou pa dakò a? Pa pèmèt ou di m manman Milèt ou konn ki pwoblèm ki genyen deja Ki pwoblèm? Eksplike sa. E bon ale men. Yo, m di w sa deja. Sonje Bondye k bay pitit. Radote w ap radote la. Byen ok. An pral benyen. Sa w deside fè? Sa w deside fè ou menm? Depi bagay Non, se nou menm ki pou di m kòman n ap ede. Depi bagay di m li gen kòb, kisa w deside? Nou ka pran sa sou de chèz. Sou menm twa chèz. Kòman n ap fè? Depi m di n ap jere sa, n ap jere sa. Sa sèlman e kòb pou rete. Nou renmen kòb nou negosye nou. Enben nan ka sa, nou konnen m pa gen pwoblèm kòb. Wi, m konn sa wi. Pa gen anyen m p ap fè non pou m gen timoun sa. Anben, jis w ap envesti. C'est quoi l'histoire? Ou konnen m te jis chwazi solisite w pou bote w. Kati. Kenbe. Oh, apa w malèt, kote w pral la? Kòman sa kote w te pral la? Oh, bon, kay mwen pou mwen, m di w kite kay la, ou pa vle kite l. Sa vle di mwen menm ou te vle m ret nan kay la, ou pa ka vle kite l. Li pa pou ou vre non, bon ap kite l. Oh, m kite l pou ou. Kòm e la pou m te marye avè w. Chans ou pa ka fè pitit sa m pa ka tande l. Oh. Ou chwazi kite kay la, kite l pou fini. E ou k manman Milèt la, madanm mwen gentan ansent la mwen. E ou k manman Milèt la, sa vle di se ou ki pa ka fè pitit la toujou. Fòk mwen kite kay la, m pa ka ret nan kay sa. Sa madanm ou fè? Madanm mwen ansent. Genyen dò. Mwen san wont. M pa ka fè pitit. Kite kay la Dayou. M pa ka fè pitit. E ou pa ka fè pitit la Dayou, m ap kite kay la ou pa di mache kote w prale ou di sa vle di kay la e kay la ou te renmen se la janm ou te renmen ke m pral nan lòt kay. M kite kay la pou ou. Men ok cheri. Just mache onore tande. Lè w pase fè bòt la. Just mache onore. Ap fin gad tou yo. M gen pou m wè w tande. M gen pou m wè w. Kote l jwenn anglès? Miss pral gen pitit. Bon sa l di m la? Kòman l touye sa yo? Hey Win! Ay fin gad tou tou monchè! Oh oh. Avè m, cheri se chanje pa jou. Kote w ap li 10 chapit lanmou pa jou. Si w nan fè nwa espere avè m li ka jou. M ap pran ti de kou kòm pa m, se mwen k ap kaj ou. Kè m ak pa w, cheri m vle simante. Mwen k p ap regrèt menm yon jou nan vi w simante. Ou bèl, e pou mwen cheri w koute chè. Kè m k ap chante non ou m envite w koute chè. Ou se tout sa m te espere gen yon jou. Ou mèt kwè nan mwen ti cheri gen yon jou. Lè sa, nan lanmou n ap viv tout bon jou yo. Le maten lè m leve se ou m ap di tout bon jou yo. San ezite ban mwen bebe w mèt pote kè w. Pwomèt ou kont mal yo m ap sèl pwotektè w. Enspire m bèl pawòl lè sa m ap sèl powèt ou. Bonè nan lanmou cheri se sa m pwomèt ou. Cheri ou se tout sa ke m dezire, tout sa mwen vle. M pwomèt ou avè m se love san mezire. Cheri ou se tout sa ke m dezire, tout sa mwen vle. Pwomèt ou avè m se love san mezire. Ban mwen men w pou m mennen w kote lanmou kache. Kote lapli lanmou sou nou pral krache. Fò w retwouve tout sa ke w t ap chache. Avè m se kè kontan ti cheri w p ap fache. Fò w wè ke nan lanmou m se savan. Etabli diferans ant mwen menm e savan. Cheri m vle sèl dlo k ap koule sou tè w. E se non m sèl m vle grave sou kè w. Pi bèl moman nan lanmou m vle pase l ak ou. Pèt li jwèt kon lanmè sou se ti bouch ou ak ou mwen renmen w. E m pa kwè m ap jwenn yon lòt tankou w. Atis mwen vi mòde, tankou son vyann ke w pa t janmen goute. Li pa mannken nan sa sou lafiche, fèmen je w sou li tòg kite l briye. Gade misye k ap veye aktyalite, ou vin yon fan ex selebrite. Yon ti konsèy ki p ap desevwa w, lè w gon babi fòk ou fè devwa w. Depi l avè m fò l bèl, depi l avè m fò l bèl. Madanm. ou te mèt ledi fou. Depi l avè m fò l bèl. Depi l avè m fò l bèl. Depi l avè m fò l bèl. Ledi a te mèt yon po pat. Depi l avè m. Tcheko men, ou konnen men, dam nan men. M te di manzè pou l kite kay la, li pa vle kite kay la men. Ou wè m a malèt, sè ke m kite kay la monchè. Ki tenten misye ap di la, ou kite kay la. M tcheke paske e sèl sou ou m konte e ou k patnè m e ou k genyen men. E ou menm ki pou retire m nan lari an frè. Patnè w mwen ye e sou mwen w konte, pa vre? Yeah man. E mwen w genyen. Ou te toujou genyen m wi, e patnè m ou ye. Yeah. Men nan ka sa m pap ka ede w non paske m te pale w. M te pale w, wè la, m santi m ta di w kola. M pap di w li, paske m gen respè pou ou. Wè sa m ap di w la menn, madanm ou gen pwoblèm a madanm ou, w ap degaje w al jere pwoblèm ou a madanm ou. Kounya la lè w vin kote m w ap di m kòmsi e mwen w genyen, kòmsi sa vle di m pral resevwa w konsa. Non monchè, e patnè m ou ye, m respekte w se vre. Ou gen respè pou mwen, sa e frè m ou ye. Men la w ap jere pwoblèm ou a madanm ou frè. Dayè nou marye, e pa nenpòt ti bagay kòmsi ou annik bote epi mwen menm ou panse m pral annik resevwa w konsa. Sof ke si w ta mande m ede w pot malèt la al jwenn madanm ou. M konprann sa w di m nan vre menn, men ou ban m bon konsèy wi. Men fanm sa baz, m pa ka ret a fanm nan ankò menn. Paske si fanm nan te ka fè pitit omwen menn, fanm nan pa ka fè pitit, deja m di w sa fanm nan se yon manman milèt li ye my friend. M pa ka ret a yon fanm konsa patizan. Sa sèlman m pa renmen lè w ap di sa. Monchè, ou wè kay sa, m pap tounen ladann ankò. M pito al jwenn yon lòt fanm k ap ban m pitit paske m ap fè lajan. Di m di w ban m yon ti kote m rete lakay ou a. Se paske labank pa ouvè, ou konn jodi a samdi. E sa k fè m vin desann figi m devan w la a. Ou pa t ap jwenn mwen pou Ou pa desann figi w monchè. E patnè m ou ye men e mwen k pou ba w konsèy men. E mezanmi k genyen frè m? M panse te gen zanmi e mezanmi k genyen frè m. Resevwa papa. Di sa w vle frè. Ok papa. Ta misye men. Yon ti diskisyon nèg la kite kay fanm lan kounya lap dim pou. Yo m pa janm wè w pitit depi lè a. Ou pa menm chache m pou konn kòman bagay yo te ye menm. M soti, m rete lakay bon, se jis m fatige epi m mal alèz. Sa k pase? Pa di m ou pa janm al wè timoun nan, sa vle di depi lè w bay li a ou tou abandone l? Mwen retounen lekòl, timoun pa enterese m ankò. An pasan, ay pitit silans, m ap pale avè w. Ou sonje jenòm m te kwaze avè w la? M gentan tèlman pale, okontrè m gen pou m al viv avè l nan kay. Konsa? Wi. M pa gen tan a pèdi ankò. Poukisa m pral ret fokis sou yon moun ke m ka itil m yon mèrd? Pandansetan, mwen menm tou m gen zen pou ou wi. Ki zen ye la sè m? M ansent. Ou ansent? Ou seryez? E ou konn ki pwoblèm ki pase ankò? Èks mwen avèk mennaj mwen se konsa. Mwen menm sa k rele gwòs lan sè m, sa pa nan vokabilè m ditou ditou. Paske a kounya la depi m gwòs tou, m ap bay yo. Serye wi, afè fè pitit m ap kenbe l pou moun nan, m ap ba moun nan pitit paske m pa nan kenbe pitit pou moun ditou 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 ditou. Ou wè ti bagay ki nan men m nan m pral pran swen l, m pral trete l e n ap met kapòt. M vrèman dezole pou ou menm ki ansent lan paske ou wè m te gen youn nan men m w al chache l, w al pote l ale ma chérie, pa gen pwoblèm. Se konsèy m te vin mande w, se konsa w reyaji. Orevwa ma chérie. Oh! Oh! Wiz! Ki la? E pa e dlo tou nou mache kounya nan vil la. Ou konnen frè m, nèg e granmoun sanwont y ap fè, yon peyi pa gen anyen. N ap envante stil. Nan peyi di sa, stil sa fò chanje li papa. N ap mi sou pye monchè, nou oblije wi. Bon abò a malè. Ah! Maryaj kraze. Kòman maryaj kraze? E kòman mesye marye m konnen w ye Wiz? Monchè mesye marye vre men imajine w menn ma yon fi menn fi a paka fè pitit menn. E nan moman map travay, si m pa tap travay ok m te ka. Pa bezwen ap fiste pou sa. Manje kaka nen. Lavi a di menm kaka nen oblije manje. Wi, moun nan yon manman milèt li ye li pa ka fè pitit. Ou kite sa. Anben se sa menn, sak touye m plis nan fim nan m di fi a kite kay la, fanm nan di m li pap kite kay la se mwen ki pou bal kay la. Ah! Ou pa di l just my show the way I feel got to you? Ou konnen m pap pa fè erè sa, m pap pa di l just my show the way. Ebyen ann ale non frè m. Anben, m ap ka ret lakay w a frè m? Oh, pa tris wi menn. Ok boss. Alo? Wi, m lakay la wi. Ah, enben ok, m ap tann ou. Dakò. Wiz! Sa l ye la? Pou 2 jou wi frè m! Pou 2 jou pou rete nan kay la mon ami. M ap jere sa, m ap jere sa. Ok papa. Sa k genyen menm Casablanca, sa k genyen menm? An m rete trankil wi menm. Ah, m te di w ap ban m baz, men w pa janm ban m baz. Monchè sa k genyen e pa fòt mwen non men, e pa sonje m pa sonje w non men. Tèlman gen aktivite nèg ap fè menm. Ebyen kounye a w ap travay? Travay? Ou konnen m pa janm rete san anyen fè menm. Ebyen sa l ye. Se sa k mete w nan lari an menm. M te kite travay la frè. Ou konnen timoun nan m pa gen moun ki te ret avè l, m te oblije kite travay la paske m pa ka jwenn moun pou ki ret avè l menm. M pran lari a la menn, e pou li m pran lari a depi maten l poko manje. Depi maten menn. Sonje m te di w m vle parenn. Ebyen frè m ou gentan konnen ou menm l ap ye menn. Lè di jan pale a la ou pa gen anyen non. M pa gen anyen menn, m pa gen anyen menn. Chè bèl bebe sa, mèt di w fiyèl mwen, m kòmanse envesti depi kounya papa. Pa fè m gate zanmi avè w non menn. Ah, bebe a e bebe w li ye frè m. Okontrè menn, m kite l anlè a pou kont li. Kenbe sa nan men w. E jan m di w lan menn, si w te ka al ret anlè a avè l mwen la, l t ap enpòtan menn. Ou mèt jere tou jere yon ti lèt pou li menn. Jere lèt, jere jebe menn. Mèsi anpil wi frè m. Monchè, ou mèt fon baze anlè avè l, pase l ka kriye la menn. Fon baze. W ap vin jwenn mwen anlè a. Bon, m pa t dwe menm fè tout tan sa la non frè m. Fè rapid, fè rapid. Ye, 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 jere sa. Talè n ap wè. A kiyès w ekri sa la? A kiyès w ap ekri la? Kisa ki te rive w? Sa vle di m pa ka just kanpe w m mande w a kiyès w ap ekri? Konsa ou montre w pale a moun nan lari? E ou menm, kòman ou montre w pale a moun? Ou santi w byen kanpe devan m e jan w poze m kesyon an w byen poze l? Eskize m mesye! Ou pa ta renmen gen m tankou mennaj ou? Sa w gen la? On ti gaz gade ti diri san pa bay. Kisa w bezwen? Mennaj! Bezwen renmen ansanm avè w. Bèl timoun tankou w, ti diri san pay plis ti diri san pay, sa egal gwo sak diri san pay wi. E moun sa menm yo montre w pale? Te mèt 2 jou oubyen 2 jou edmi. M vle gen yon nan vi m kanmenm. Ou ki poze m konsa wè m ap pase w pou devan m sa pa bon. Bon wa gen mennaj fè nan mèd. Kòman nou ye la? Nou byen. Apa ou vin ankò? Wi, aje m al regle bagay timoun nan. Ou konnen ke m te gen randevou avè w jodi a, m oblije vin ak chen. Se zanmi mwen youn nan. Ok. M ap vag sou bagay sa wi. Kòman sa? Maten an mesye a kite kay la. M ap vag. M bay rezon pou m al kondane nanm mwen, m al foure men m nan jan de bagay sa yo. M ap bay vag. Nou te ba nou randevou cheri, nou gentan ap regle tout bagay pou ou. Men se mwen ki te di m ap fè yon bagay kounya m di m ap bay vag, m ap bay vag. Kounya sa m pral di AGM la menm?